Byenvini nan kou Cryptocurrency for Beginner. So, premyèman, m ap di w felisitasyon paske se pa tout moun ki ap gen kouraj, ok, pou l wè yon videyo sou entènèt, sou Facebook, sou YouTube, sou whatever kote w te wè videyo a, epi pou l chwazi pou l pran telefòn li, pou l mete email li, epi pou l ka vin aprann. Paske de nos jours, jèn yo pa tèlman fokis sou aprantisaj. So, felisitasyon, ou wè m bat bravo pou ou paske jodi a la, ou pral aprann yon bagay, ok, byen petèt demen si Dieu veut, e sa pral depann de nan ki nivo, ki angouman ke ou genyen pou aprann li, ki kapab chanje lavi w, e poukwa pa, pa menm chanje lavi fanmi w menm. So, sa ka rive w menm ou te konnen kriptomonè deja, but ou te chwazi kòmsi gade klas la pou w ka apwofondi plis, aprann plis de kriptomonè. So, jis avan menm ke m kòmanse, non pa m se Jean Marc Joseph, anpil nan nou konnen m sou rezo sosyo kòm JM Pack, ok, so se mwen menm ki kreye brand ki rele Kola Marabou, anpil nan nou konnen. So, mwen fè dropshipping. Avèk anpil, anpil kesyon, anpil kesyon, lè m ap fè live nan inbox mwen, Instagram, e TikTok, moun toujou ap di, Mister J, please, nou ta renmen ke ou ban nou kèlke enfòmasyon sou kripto. Ok, malgre se pa yon bagay ke mwen te twò ladann, paske ou konnen nou plis konnen ke mwen plis fokis sou dropshipping, but anyway, m te just di konsa pou fan mwen yo, m ap oblije fè klas sa, free klas sa, pou yo, malgre gon bèl leson ke m ap prepare pou nou, but m di m ap fè free klas sa yon fason ke pou nou kapab aprann byen de kisa ki kriptomonè a, ok? So, m swete ke ou pran kas ou, ou mete kas ou, ok, nan zòrèy ou, epi ou chita yon kote, kote ke okenn moun p ap anmède w pou ou kapab konprann, tande e aprann enfòmasyon ke nou pral pataje la yo. So, nan kou sa, majorite sa ke nou pral pataje yo, yo an anglè. But, rezon ki fè nou kite yo an anglè, paske jan de biznis sa yo, modèl biznis sa yo, yo pa an kreyòl. So, li toujou bon lè ke ou aprann e modèl biznis sa yo ansanm avèk tèm yo tou an anglè, yon fason pou ou kapab, I mean, lè w pral fè pratik pou w kapab abitye ansanm avèk tèm yo. Ok, yes, se vre w di kripto an kreyòl, ok, men e majorite tèm yo se an anglè yo ye, se pou rezon sa ki fè m ap wè m tou rele kou a Cryptocurrency for Beginner. Ou pa bezwen pale anglè, ou pa bezwen pwononse menm jan ansanm avè m, ou ka di cryptocurrency, ou di kripto, oubyen ou di kriptomonè, anpil nan nou renmen di crypto market. So, se Jean Marc Joseph ki prepare kou an pou nou. M swete ke, guys, ou pran san ou pou w gade klas la epi pou w kapab aprann. Ou pa bezwen wè m, enpòtan sa se tande sa m pral di yo epi gade ekran an. So, men sa w pral aprann nan klas kriptomonè a. Ok, men sa w pral aprann nan klas kripto a. Whatever sa ke w ap aprann, whatever sa ke w vle konnen, ou dwe konnen orijin li, kote l sòti, kisa l ye, poukisa. Paske, m byen kwè anpil nan nou pa ta renmen bèbè lè yon moun ap pale nou de kriptomonè. Ok, nou ta renmen fè yon ti pale tou, nou ta renmen fè yon bay avi nou tou, nou ta renmen di kèlke mo. Se pou rezon sa, premye leson ke nou pral aprann, nou pral aprann se What is cryptocurrency? Kisa sa vle di an kreyòl? Kisa ki cryptocurrency a? Kisa ki kriptomonè a? Sa w renmen, sa nou toujou renmen di l la. So, anpil nan nou te gen dwa ale sou Google, ok? Paske Google etan yon motè de rechèch, ou te ka ale ou ekri cryptocurrency, ok? Cryptocurrency, what is, oubyen qu'est-ce que c'est? Ok, what is it? Qu'est-ce que c'est? Oubyen an espanyòl, ¿Qué es el cripto, la criptomoneda? Ok? Ou te ka fè rechèch sa sou Google. But, jan m di w lan, ou pral jwenn bagay sa yo an espanyòl, w ap jwenn yo an anglè, w ap jwenn yo an kreyòl, w ap jwenn yo nan lòt lang, men li difisil pou jwenn enfòmasyon cryptocurrency an kreyòl. So, nou pa pral, m pa pral tou ba w definisyon an la, ou gen pou wè l, ann antre nan leson an dirèkteman. Ok, dezyèm bagay ou pral aprann nan leson an ki se Why do they call it cryptocurrency? Poukisa yo rele l cryptocurrency? Se youn nan bagay mwen renmen nan aprantisaj. Pafwa gen anpil moun ki konn di, pa egzanp, gen moun k ap di Bondye pa egziste, tèl bagay pa egziste. M toujou mande, kote w jwenn avèk mo sa a? Si l pa egziste, kòman w fè konnen l? Ok, si moun ta di a cryptocurrency pa egziste, kòman w fè konn mo cryptocurrency an? Kibò l sòti? Kòman w fè konnen l? Ok, So, ou pral aprann konnen poukisa yo rele l cryptocurrency. Ok, sa se dezyèm leson ke ou gen pou aprann nan klas gratis sa. Guys, m konnen klas sa, li vrèman bèl, n ap vrèman renmen l, men m ap mande nou yon bagay, pataje klas sa ansanm avèk yon zanmi w. Ok? Kit li te renmen cryptocurrency, kit li pa t renmen l, di monchè, gon kou, konesans se richès, gade klas sa a, paske l ap pèmèt ou avanse. Sitou pou nou menm ki an Ayiti yo, pataje klas la ansanm avèk yon zanmi w, paske klas sa a, l ap pèmèt nou, sitou Ayiti, e nou vrèman lwen nan teknoloji, gon ekip bagay ke nou poko genyen. Lè nou jwenn jan de moun kòmsi tankou m avèk lòt mesye k ap pale de pwogram sa yo, nou dwe mete nou an dispozisyon pou nou kapab aprann. Ok, depi w wè cryptocurrency guys, e depi w wè cryptocurrency, menm si moun nan pa t janm antre nan yon klas cryptocurrency, li pa t janm gade cryptocurrency, li di Bitcoin. Ok, li di Bitcoin. Enben, se pou rezon sa a ki fè w pral konnen kisa ki Bitcoin lan, anben, kiyès ki envante Bitcoin lan, kote l sòti. Ok, so se twazyèm leson ke w gen pou w aprann nan klas, anben, crypto monè ke w ap swiv nan moman la. Ok, e depi w ap pale de Bitcoin, w ap pale de yon biznis, investment, pa bliye, whatever sa li ye a, li toujou gen avantaj li e li toujou gen dezavantaj li. Nan katriyèm leson an, nou pral pale de main key of cryptocurrency. Sa vle di avantaj ki genyen, ok, avantaj ki genyen nan cryptocurrency e dezavantaj tou ki genyen. Ok, so, e nan senkyèm leson an, nou gen pou nou pale de what is blockchain, ou pral konn kisa ki blockchain nan. Ok, ou pral konnen l. E nan leson sa a, nou pral pale de what is stock market. Ou toujou ap gade fim, ou wè moun yo ap pale w de stock market, w ap li liv, ou tande stock market. Jodi an la, ou gen aksè pou ou konnen kisa ki stock market la pandan ke ou nan klas crypto monè sa. Ok? So, lòt leson ke nou gen pou nou aprann, lòt pwen ke nou gen pou aprann nan klas la ki se what is trading. Nou konn tande moun toujou tout ap pale, m son trader, m son trader, m son trader avanse, m konn trade, trade m pral trade la. Bon, ou pral wè kisa ki trading la, ou pral aprann konnen kòman pou trade, ok? Ou pral konn definisyon de trading. Se sa k fè m di nou guys, kou sa, se de bagay ke mwen menm pèsonèlman, ok, lè m ap aprann crypto monè m peye l vrèman chè, wè m vin fè l pou nou gratis, mwen ban nou l kòm yon kado, paske nou ede m anpil nan kominote ayisyèn nan, sitou lè nou ap pataje live mwen, lè m ap fè live, lè n ap pataje bagay pou la mwen. Brèf, ok, ou pral aprann konnen what is investing. So, youn nan bagay ki genyen guys pou nou mete tèt nou. Depi ou pral aprann biznis, ke se swa online, fizik, toujou konnen li gen rapò ansanm avèk envestisman. Paske m toujou renmen di sa lè m ap fè live, investment ou fè sa de fason. Ou fè l, ou fè l nan, ou fè avèk tan, ou fè l avèk lajan. Ok, sa vle di, la, le fè ke w chita la, telefòn nan men w, kas ou nan zòrèy ou, w ap tande oubyen w devan laptop ou w ap gade klas la, sa se yon envestisman ke w fè. Yes, se vre kou a gratis, men w envesti tan w pou w gade l. Ok, so ou pral konnen kisa ki investment, investing, sitou nan mond kripto monè a. Ok? So, epi nou gon leson ke nou pral aprann ankò ki se difference between trading and investment. Diferans ki genyen antre lè w ap trade, ok, avèk trading, avèk envestisman. So, ou pral aprann konnen ki diferans ki genyen. Ok, sa vrèman son leson ke m vrèman renmen, ok, m vrèman renmen leson sa paske, anben, gen anpil moun ki se trader but yo pa investor. Ok, gen anpil moun ki se investors but yo pa trader. Ok, sa vle di sa ou pral konn ki diferans ki genyen antre yon trader avèk yon investor. So ou pral wè sa ka rive ou fè crypto, ou fè ou nan mond crypto monè a. Ok, so ou chwazi trade sèlman. Ok, ou just trade lajan w, malgre lè w trade, bon, ann kite sa, lè n rive nan klas la guys pou nou aprann pito, paske m poko ka gentan kouri ap vin di nou, ap vin di nou bagay yo la. Ok, so, lòt leson ke nou gen pou nou aprann ki se where do you buy and sell cryptocurrency? So, ou pral aprann konnen kibò w kapab achte e vann cryptocurrency. So, youn nan bagay ki genyen, guys, li toujou bon pou w update paske tèlman genyen site web, gen sit web, tèlman genyen paj pou achte cryptocurrency. So, nan leson sa, nou pral ba w paj ki esansyèl, paj kote ke anpil moun fè konfyans nan mond lan, ok? So, pou ou kapab non sèlman achte e vann. E depi ou te gentan wè achte e vann, se poutèt sa ou wè, depi avan nou te menm gentan pale de envestisman, paske depi ou pral envesti pou achte, so fòk ou kapab vann pou kapab fè benefis, ok? So, apre sa, youn nan leson ke nou ap fokis sou li, paske nou prepare kou sa, ok, m pale an fonksyon de nou, paske, ok, se jis yon fason pou m fè w konnen ke se tout kesyon yo poze sou rezo sosyo, ok, sa yo poze m pèsonèlman, sa yo poze m nan WhatsApp, nan gwoup Telegram, ok, nou fè yon briefing, kòmsi m te ka di nou fè yon kolabo, nou ba w yon ti goute, yon ti goute, epi de tout sa k ap pale yo, de tout sa ki update yo pou ou kapab konnen, ok? Se sa k fè nou di what is Binance, ok? Ou pa konn kisa ki Binance la, kisa ou kapab fè ansanm avè l, ok? Kòman ou kapab download li, e ki, ok, ki itilite ke li gen, ok? So, leson ke ou gen pou aprann ankò se how to deposit and withdraw your money on Binance. Ok, sa donk se ok, on N ki pati. Ok, kòman pou fè depo e fè retrè nan Binance lan, ok? Sa vle di Binance lan ou gentan, depi ou gentan konnen y ap pale w de depo e retire, ou gentan gon ide de kisa Binance lan ka vle di. Paske ou konnen kibò ou konn al, kibò ou konn al fè depo lajan w. Ok? Kibò ou konn al fè, kibò ou konn al retire lajan w. Pandan w Ayiti oubyen nan whatever peyi ke w ap viv la. Ok? So, dènye leson ke nou genyen, ki se Cryptocurrency Strategies website. Sa vle di, nou pral ba w de estrateji, ok, si tout fwa ke apre tout leson sa yo, si tout fwa ou vle lanse w nan mond kripto monè a, ok, ki, sou ki website ou ka kòmanse kreye wallet ou, ok, lè n pale de wallet, pi devan ou pral wè sa, ok, ok, sou ki website ke ou kapab kreye wallet ou. Wallet la vle di bous, ou ka kreye bous ou yon fason pou kapab mete lajan sou li, pou achte epi vann epi fè lajan. So, gen yon leson ke nou pa mete la ki se bonus ki toujou genyen, n ap ba w de bonus nan kou an guys. M swete ke guys, premyèman, depi sou entwodiksyon an, ou kòmanse pataje, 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 pataje guys. E klas sa ansanm avèk zanmi w pou nou tout kapab kreye yon kominote sitou nan kominote ayisyèn nan, yon chèn menm jan w wè n ap pale de blockchain ou pral wè sa, nou pral kreye yon chèn guys yon fason ke pou nou tout ka gen yon konesans ki apwofondi nan kripto monè e konsa mond lan li ap dijitalize, mond lan li ap evolye guys e m swete ke nou evolye ansanm avè l ok guys so. Pa bliye kite review e anba chak leson yo. Kite kòmantè. Ok, si w ta renmen nou ajoute yon bagay tou, mete l ladann. N ap toujou update. Amen. Free class sa pou ou guys. N ap wè nan dezyèm leson an ki se, non, premye leson an ki se what is cryptocurrency. Ou pral konnen kisa ki cryptocurrency..